Alò, prezans mwen la, se pou fèt sa l'Union des Jeunes ki ap fete. Mwen se François Tania, pitit Ivana Rochepierre. Alò, tout zòn nan se pou mwen, men mwen menm, mwen abite pi wo, nan Siwèl. Alò, nou menm, nou ap desann, nou fè pati de tout zòn nan. Alò, pa gon kote ki nou pa ale. Nou la nan tout kote yo. Men, on sèl bagay ki ba nou plis pwoblèm anba isit lan, menm ke nou fè, nou pale, nou rele, nou kriye, vwa nou pa ale vrèman kote yo dwe rive, oudimwens yo rive ke yo pa tande nou. Nou nan zòn nan, nou pa ka manje, nou pa ka bwè, menm ke nou plante manje yo an kantite, nou pa ka rekòlte. Rezon, menm ke w ta di w ap achte yon sak angrè ou ta vin met ladan l, pa gen lapli, oudimwens ou pa ka desann nan wout, omwen pou ta pote sak angrè a nan tèt ou, pou ta vin plante l. Nou pa gen wout, nou pa gen, bon, sèlman ti sa nou genyen nan zòn nan, nou ka di nou genyen, menm ke l pa trete, se rivyè lan. Bondye fè nou kado. Apre sa, pa gen anyen ankò. Pa gen wout, ou kapab wè nou, gras a Dye, nou gen yon wout. Nou kòmanse, paske lè nou mande, nou pa jwenn, tout sa nou fè, nou pa ka jwenn. Mwen menm, m te ale Kenskòf, m te mande èd mwen nan meri, m pa ka jwenn, m pale avèk moun ki kapab ede m, m te jwenn kèlke zouti. M te di menm ke m pa ka jwenn traktè, m pa jwenn moun ki reponn pou yo ta ban mwen yon traktè pou nou travay nan wout lan. M te pran kèlke moun ansanm avè m ki fè pati de òganizasyon osi ki ale ansanm avè m, nou te tcheke kèlke moun nou te mande, ki te ba nou kèlke zouti, nou te kòmanse travay wout nan Siwèl la. Wout nan Siwèl la, nou kòmanse travay li alamen. Men ou konnen lè dlo pase gen kote li kraze. E gen nou vin rive nan yon min la, men nou pa ka kontinye l. Kidonk fò nou ta jwenn yon bako kanmenm ki ta pou ede nou kontinye. Nou mande, nou chèche, gen moun ki reponn ki di nou wi, epi nou pa tande yo ankò, kòmsi vwa e rive l pa rive, kòm nan lavi a maten an, m kwè vwa ka rive. Rega, Rega. Radyo Rega. Alò, vwa ka rive, yo ka fè vwa rive pou nou, kote vwa m pa ka rive, m konnen nou menm vwa plis ke pa m nan, nou ka fè l rive, petèt nou ka jwenn, nou ka jwenn menm ke nou pa jwenn gwo, men si nou te jwenn li mèt yon traktè ta pou fin ede nou rive wout lan kote nou vle rive l lan, li t ap ankò mye paske nou viktim anpil, anpil, le pli souvan nou konn gen yon moun ki gon malalèz, nou ta gentan, nou pa t ap jwenn machin oubyen moto vin pran l, men nou si nou mete l sou yon kad te gen wout rapid vit nou t ap rive anlè, nou pa kapab sa w tande a moun nan gentan pèdi lavi l, fi ansent, ti bebe, yo tout pèdi lavi yo nan sans sa. Pa gen moun ki voye zye sou nou ditou ditou anba isit lan, kapab yon moun ki kapab ede nou, ki kapab fè sa k ap posib pou nou, nou t ap vrèman kontan paske nou nan komin nan la, nou vrèman, vrèman ap viv yon vi mizerab. Vrèman mizerab. Bon, nou kab gade kòman zòn nan ye lapli. Nou menm tou ki desann mòn nan, nou wè kòman sa pa fasil. E kòmsi se koke nou ap koke pou nou desann, pou nou pa woule. Se pou nou, petèt, nou ta jwenn yon ti debouche, menm ke se pa ta gwo. Men kòman e lekòl zòn, èske zòn nan gen lekòl? Bon, pou lekòl, m mèt di w, lekòl la s on mizè. Paske nou wè, ou mèt wè nou la, le maten nou soti la depi 5 è pou nou ale kibò jis Dopak pou nou al lekòl. Ti lekòl ki gen nan antouraj yo pa vrèman satisfè pou timoun yo. Yo pa ka jwenn edikasyon an vrèman jan pou yo ta jwenn li. Rezon yon moun ki vrèman endike ki ta pou bay timoun yo yon vrè edikasyon, kibò konnen yo oblije desann Pòtoprens yo al travay. Paske isit lan pa gen lavi vrèman. Nou te ka jwenn vrèman yon bon pwofesè ki konfòtab, ki ka travay avèk elèv isit la, ki ka travay fè yon bon lekòl kindè. Men kòz isit la pa ofri nou anyen, menm ke se peyi an dabò ki pa ofri nou anyen, men yo ale yon lòt kote ki ap bon pou yo. Yo al travay, men nou pa ka jwenn yon bon pwofesè vrèman, menm ke nou ta di n ap fè yon lekòl. Nou pa gen lekòl ni lopital, nou pa gen anyen ditou. Alò m di w yon vi mizerab nou ap viv. Ok, e voye yon mesaj bay leta ki ap gade w la, si toutfwa ke yo ta vle fè yon bagay pou nou. Mesaj m t ap voye, m ta voye pou leta, m kwè m sonje m te nan yon rankont jis anlè Lamak, m voye mesaj mwen, m ale nan lòt radyo, nou voye mesaj, men anyen pa mache. Men m konnen menm ke jodi pa demen kanmenm li mèt youn Bondye a pase nan kè yo. Yo a gon kè sansib, yon kè pur Bondye te kreye yo avè yo a, yo pa t ap gen kè ki genyen kounya. Pou yo ta kapab voye je sou nou, nou menm, Kenskòf, Ba de Woben, pou yo ta fon jan pou nou. Katriyèm Bèl Fontèn, pou yo ta kapab fon jan, pou yo ta kapab ede nou, menm ke e pa 100 pousan, l te mèt avèk 30 pousan, l te mèt avèk 20 pousan. Men piske nou ap mande pou Leta ta voye je sou nou, nou menm ki se Kenskòf, Ba de Woben, pou yo ta eseye fon jan, pou yo ta wè, li te mèt yon ti lekòl, li te mèt yon, li pa yon gwo, li te mèt yon ti sant sante, kòm se sa nou mande, lè nou pa ka di nou pral mande gwo. Li mèt se sa senpleman, tankou si yon moun gen yon pwoblèm ki pa ka respire, ou dimwens ki gen yon lòt pwoblèm, nou ta gentan ba yo yon ti swen avan nou pran anlè ansanm avè yo, paske anba sit lan nou pa ka pran ti swen ditou. Yon moun te mèt blese, si se pa jis fè mat pou yo ale ansanm avè l, li p ap gentan, tout san ap fin koule anvan l rive pou l ta jwenn yon ti pansman, menm yon ti pansman bò isit li pa ka jwenn. Ou konprann? Alò, Leta ta fè yon fason, yo ta voye je sou nou, nou menm, Keskòf Ba de Woben, katriyèm Bèl Fontèn, Grant Rivyè, yo ta fè yon jan pou yo voye je sou nou. Paske nou vrèman ap viv yon vi mizerab. Ou te mèt wè timoun nan fèt tèlman zòn nan pa bon, oblije yo mete yo voye Petyonvil, yo voye yo pou yo wè si yo ta fè yon ti lekòl ki kapab mye pou yo. Menm jan avèk mwen menm, pitit mwen, manman m, papa m se isit lan yo ye. Men pitit mwen oblije m al mete l lekòl Petyonvil. E pa renmen m renmen vil la. M renmen lakay mwen anpil, anpil, men pa gen vi. M renmen isit la anpil, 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 men pa gen vi. M p ap ba w manti, pa gen vi isit la. Men m ap mande Leta, eseye fon ti voye zye.